Ak tout fanmi m yo, ak tout zanmi m yo, m ap di nou mwen renmen nou anpil. Paske yè gentan fini, jodi a prèske fini e demen pa garanti. Se poutèt sa, m ap di w byenvini sou chanèl pa w la, non pa m se Wedline. Jodi a, mwen vini avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se, kòm ou gentan wè tit videyo a. Avan nou nou avanse nan videyo a, m ap di w mèsi ou menm ki abone. Mwen wè chanèl la ap grandi, mèsi, mèsi. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, m ap mande w, por favor, please, silvouplè, abone pou ka toujou jwenn yon, pou toujou, ka toujou jwenn videyo chak mwen lage yo. Videyo jodi a se pati 2 istwa lavi Wedline. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, gen yon 1 ki lage deja. Al gade l pou ka konprann 2 a. Ok? Epi abone pou ka jwenn tout rès m pral lage yo. Kisa w wè? Ok. Kòm m te di nou deja nan 1, si m te ka fè yon ti kras rezime, manman m ak papa m te fè m trè jèn. Yo potko gen posiblite pou yo te menm anfème kay. Se te kay grann mwen m te fèt. Papa m te oblije kite manman m gwo vant l al travay. Kote l t ap travay la, yo voye l al achte nan yon fo 100 dola, yo arete l avè l. Li fè 3 mwa prizon. Manman m fè m dèyè l. Tou sa. Apre sa, lè l vin vini, li pran manman m, y al viv Okap. Ok? Epi, se la soufrans mwen t ap kontinye, paske depi lè manman m fè m, li te malad, m pa t tete, tou sa. Ok? Papa m se te yon moun ki te tèlman gen gwo san, chak jou li menm ak manman m ap goumen, m p ap di ap goumen, paske ou menm ki gason k ap gade videyo sa, ou mèt, ou sipoze tou met sa nan tèt ou, yon fanm pa ka goumen ak yon gason. Ok? Pou m pa di l twò lèd, pou m pa egzajere twòp, m te ka di chak jou l ap bat manman m, la nan figi m, m ap soufri, manman m ap maltrete. Waw! Se te vrèman di pou mwen. M te santi anndan kay la se te yon lanfè pou mwen, gen de pafwa m kouri, m pati, m pèdi nan Okap. Gen de pafwa yo konn rele m nan, yo rankontre m, yo mennen m nan estasyon radyo, manman m ap mache chache m nan tout peyi a paske m santi fò m ta jwenn yon kote m ale, m pa ka viv ankò nan lanfè sa. Ou imajine w yon timoun ap viv kay manman l ak papa l epi se nan yon lanfè l ye. Ok, se te konsa. Chak kon bagay lamyèl, manman m retounen gwo mòn avè m. Sa fè m pa ka rete lekòl. Mèt nan mitan ane a, brou, yon bagay pete, manman m ale avè m. Se konsa. Lè bagay la frèt, papa m vini, cheri, padone m, se patata, patati, patata, manman m retounen. Ane a pèdi. Lòt ane m al refè menm klas la. Sa fè m vin an reta lekòl. E m viv, jan m te di nou nan lòt videyo a, m pa viv, m pa viv menm jan a tout timoun. Ok. Nan konsa konsa, yon moman k vin rive, yo kite nèt. Men anvan yo kite, yo arive fè nou twa. Kijan nou twa fèt? Chak kon manman m ale tounen, l tounen l ansent. Chak l ale tounen, l tounen l ansent, jis li rive fè twa timoun, san yo pa janm fè anyen pase twòp gagòt ap fèt. Kite kay, al kay manman, tounen, pa janm gon yon stabilite ki fèt pou yo ta panse, kisa n ap fè pou timoun yo, pou nou ba yo edikasyon, sa n ap fè kite pou yo si nou ta mouri, tou sa. Ok. Finalman, yo kite definitivman. Manman m retounen al rete viv kay manman l ankò. E la, m fè tout tan m kay grann mwen, Kote ke, m pa gen yon stabilite, m pa gen yon chanm antanke yon jèn tifi k ap grandi, m pa gen yon ti kabann pou m dòmi, m pa gen yon kote pou m di sa ap m ranje mwen, paske kisa, grann mwen te gentan gen yon pakèt timoun, konbyen, konbyen, konbyen kay, yon chanm, yon lasal. Manman m la, lòt pitit, lòt pitit pitit, anfen, se yon kaskèt chinwa. Ebyen, m ap di nou ki sa k te rive m yon lè. Se pa sèl sa non ki rive m. E se yon bagay ki tris li ye. M gen yon kouzen manman m. Yon kouzen manman m. Ou konn ki sa l fè? Sa ap tou sèvi nou leson nou menm paran, lè nou gen yon pitit fi nou, nou pa bezwen konnen se te frè nou, se te mari nou, se te zanmi nou, se te kouzen nou pou n ap di, a nou se entèl. No. Pitit fi ou pa, ou pa gen zanmi ou pa zanmi pitit ou. Ok? Zanmi ou pa zanmi pitit fi ou gon ti fi w ap leve. Poukisa, poukisa kouzen oblije zanmi, oh non se kouzen m sa pa anyen. Nan tan sa n ap viv la. Nou sipoze pran sa pou leson. Konn kisa kouzen manman m nan fè? Kou aktyèlman la, m kwè ke li ap viv oz e New York. Men kisa l fè? Te gen yon ti kabann nan sal la. Li te bò 6 è aprè midi. Epi, m kouche sou ti kabann nan. Men, ki laj m te genyen souple? M te gen 9 an, pral gen 10 an. M timoun. E m deja se yon moun ki pa pwofite nan anyen, m pa gen kenn lespri. 9 an pral nan 10 an. M kouche sou ti kabann epi m voye yon ti dra mezi sou ti bout senti mwen. Epi nan menm nasal la, m yon tab devan kabann nan la, tab la te gen 4 grenn chèz ladan, tout, toule 4 chèz yo gen moun chita sou yo. Epi m pa konnen kisa k t ap diskite. Kounye a lè li menm li vin parèt antanke kouzen manman, l abitye antre soti anndan kay la pa gen pwoblèm. Li vini l antre anba dra a, li kouche dèyè m sou ti kabann nan. Men, jan m di nou, se mezi senti m ki te kouvri. Epi l antre tou, l kouvri mezi senti l. Ou konn kisa mesye a fè? Kouzen manman m, li menm a manman m, pitit frè ak sè. Yon timoun mwen ye, pitit kouzin ou. Ou konn sa l fè? Li fè koulout li byen rèd pou mwen, silvouplè, li kole l bò kwis mwen. Kòm te gen moun la nan lasal kay la, sa l te bezwen fè a l pa t ka fè l. Kounye a mwen menm m vin santi, epi, gade ou menm, m ap, m, bagay la cho, m kole l bò kwis mwen la. Epi, ou konn m kouche m bay do, m ba l do m konsa epi kole l bagay la bò kwis mwen. Men bout koulout nèg la byen di, byen cho, l kole l bò kwis mwen, m on ti bebe. Ay! Kounya la m sezi, m bagay, m ap bagay epi ou konnen, ou vin gen krentif jan yo leve w pou respekte granmoun, respekte pi gran. E malpwòpte a on granmoun wi l te ye. Ekskize m wi, on granmoun. Epi m santi m jennen, m pa konn kisa kounya m anvi desann kabann nan, m pa anvi desann, m pa konn kisa pou m fè, m rete m ap gade aprè sa m mawonnen kò m, mawonnen kò m jis mwen desann. Epi m tèlman sezi, m soti deyò a, kè m ap bat fò, m di oh! Gade sa, epi tonton wi, gade sa tonton entèl fè. Epi kounya la, m pa gen yon zanmi tankou jan m tap, m te di nou nan premye videyo a, m pa gen yon moun m ka pale ansanm avè l pou m di men sa k rive m, m pa gen zanmi, m pa gen yon manman ki la pou mwen, m pa gen yon gran frè, yon gran sè, se mwen menm ki pi gran. Tout moun ap regle afè yo. Wè, tout moun ap regle afè yo, m pa ka. Epi mwen m se yon moun ki te gen move karaktè tou, m pa ka al di l, kòmsi m santi se yon gwo bagay pou m al di manman m men sa tonton entèl fè. E Bondye fè nan moman te gen moun la se vyole l t ap bat pou l te vyole m a 9 an, li pa gentan vyole m, m desann kabann nan. Gade, m domine, m pa ka kounye a la chak kon misye vin nan kay la, Chak kon misye vin nan kay la map bal dandi epi bagay sil di m pran ti gout dlo pou li m fè bagay map fè kòlè bagay manman ap di w ki frekan sa granmoun mande w ti dlo bagay men m paka di kisa misye fè m ki fè m pa alèz ansanm avè l wè men si w son granmoun ou la ou gen yon timoun ki kouche sou yon kabann kisa yon jenn gason genyen pou l vini ou pa gen lopital pou l oblije pase dèyè timoun nan pou l kouche. Kisa? Poukisa l oblije pase dèyè timoun nan pou l kouche? Mezanmi, paran yo silvouplè, jere timoun yo. M di nou, m di nou deja chanèl sa m kreye l, se pou m, se istwa lavi m sitou m ap pataje avè nou sou li. E m di nou chak jou nan lavi m se yon istwa, e istwa sa yo kapab sèvi nou demen. Se pa blag m ap fè non. E pa blag non, se pa yon bagay m ap envante non. Aktyèlman la misye ap viv Nouyòk. Manman m podyab li gentan mouri, men m grandi a sa m di w m te gen 9 an m pral gen 10 an, li la nan tèt mwen. Li la m pa janm bliye l. Ebyen, ou menm ki paran, lè w gen ti pitit ou, jere l, ou pa ba l zanmi, ou pa gen afè pou je pou w ap soti, o voye je sou entèl pou mwen, kit li te kouzen w, li te zanmi w, li te sa l te ye w la. Se ou menm ki manman ki pou pwoteje timoun ou, ki pou siveye l, ki pou zanmi l. Epi silvouplè medam fè timoun yo zanmi avè nou. Lè yo gen yon bagay ki pase yo, pou yo ka pataje l avè nou. Epi si nou wè timoun nan tou, gen yon moun nou wè l pa alèz avè l, pa fòse l. Timoun nan gen dwa gen yon bagay ki pase l, li pa santi l ka alèz a moun nan, men li krent pou l di w sa. Pa fòse l. Ou mete timoun nan rete yon kote, li di w li pap rete, pa fòse l pou l rete. Ou voye l kot yon moun ki se yon gason, li di w manmi, m pa renmen al kay entèl non, m pa renmen, m pa alèz. Pa fòse l pou l ale. Timoun nan, li pa yon egare, se li menm ki konnen kisa l resanti. Pa fòse l. Pa kite gason antre sou timoun nou di se zanmi. Epi pa kite lè nou gen timoun nou pou gason an, se mennaj mwen. On timoun ou genyen. On timoun ou gen nan ki afè mennaj li te ye? Ou pa nan bagay sa avè l. Se yon timoun ou gen ou pa nan koze se mennaj mwen, ou timoun nan kouche pou jenn gason ap pase dèyè l ap kouche, nou sipoze trè pridan. Nou wè sa m di nou an? Nou sipoze trè pridan silvouplè manman yo ak timoun yo. Sa se yonn nan istwa lavi m, jiskaske misye pati, m pa janm gen bèl lè avè l, m pa janm wè egzistans li ankò jiskaske m vin kite Ayiti, m fè vi m, men sa toujou nan tèt mwen. Chak m wè misye m gade. Lè m vin gran, misye konn sot lòt bò l vini, tout moun ap pral wè l. M ap pase m ap gade l, m gade l avèk yon raj, m santi m ta tire revanj, m santi m ta, m santi tout sa m ta fè l. Li kole koulout li byen cho, byen rèd nan kwis mwen. Èske nou tande sa l fè m? Antoulèka, pran nòt. M kwè ke m p ap rive twò lwen nan videyo a. Si nou ta renmen konnen kòman istwa sa kontinye, ki li pa lòt ke se istwa lavi m, kòman l kontinye, abòne. Rete branche, ap gen yon lòt ki vini. Jan m te di nou nan premye videyo a, m pa konn a konbyen l ap rive. Sof ke m konnen sa fè 2. Gen anpil anpil bagay ki pase m, soti depi nan estabilite manman m a papa m pa t ka genyen, mwen menm yo vin fè m grandi san estabilite tou, jiskaske m vin granmoun, lavi m pa janm estab. Nou tande? Lavi m pa janm stab. Antoulèka, mete fen nan videyo a. Mèsi paske ou te bay tan w, ou te gade videyo sa jiska lafen. Pran sa kòm egzanp, nou konn kisa pou nou fè. Abòne ak chanèl la, lè m lage yon lòt videyo ankò pou nou ka nèke jwenn li. Se la m mete fen ak videyo a. Mwen renmen nou anpil, m ap pote anpil istwa pou nou, de lavi m, bagay ki rive m, pou nou kapab konnen pou nou jere, kòman pou nou jere timoun nou, kòman pou nou jere tèt nou, e lè nou pral gen yon mari kòman pou nou jere l. Bon, istwa ki pi di pou mwen yo, se istwa mwen menm ak mari m. Istwa mwen menm ak mari m. M ap rive sou yo wi, men m kòmanse nan kòmansman pou m ka, paske istwa mwen menm ak mari m nan se nan se fen an yo ye. Ok? Antoulèka, m renmen nou anpil. Mèsi paske w te gade videyo a. M ba w randevou nan yon lòt videyo. Bye!